Anpil moun nan vi an vle reyalize gwo bagay, vle fè siksè, vle reyisi. Konsa tou, genyen moun ki swete fè siksè, ki swete reyisi. Poutan, gen yon ti gwoup ki travay di pou yo fè siksè, pou yo reyalize gwo bagay yo vle nan vi an. Kantite travay ou fè nan vi an p ap pwodui kantite sa ke ou swete yo. Men, kalite travay ou fè nan vi an ap pwodui kantite rekonpans ou merite yo. Siksè pa yon aksidan. Siksè se travay di nan tèt ou ak tèt ou, pou tèt ou, pandan w ap itilize sa ki nan ou a pou sèvi lòt moun, pandan w ap kontinye aprann, pandan w ap kontinye etidye, pandan w ap kontinye fè sakrifis. Men sa ki pi enpòtan, se renmen sa ke w ap fè a, se renmen kontribisyon w ap pote a. Pa genyen chemen dekoupe nan vi a pou reyalize kèlkeswa sa ki gen gwo valè nan inivè a. Nou dwe fè devwa nou nan inivè a. Si nou pa konprann pwosesis la, nou p ap janm ka rekòlte rekonpans pwosesis la. Pwosesis lan, se pa gou fwi a, se pa pyebwa ki pwodui fwi an, men pwosesis lan, se pakou semans ki pwodui fwi an. Meyè fason pou nou jwenn gou semans lan, se kontinye travay. Meyè fason pou n konbat fòs negativite a, se kontinye travay. Meyè fason pou nou avanse, pou nou fè pwogrè, pou nou reyisi nan inivè a, se kontinye travay. Meyè fason pou nou viv nan paradi ke nou vle a, se kontinye travay. Kèlkeswa travay w ap fè nan inivè a, bat pou peye tèt ou avan. Bay tèt ou misyon pou w rich espirityèlman, mantalman, fizikman ak ekonomikman. Pa chita gade! Kontinye depi kounya. Kòmanse travay ak sa ke ou gen nan men w lan pou sèvi mond lan. Paske nou chak genyen yon misyon nan inivè a. Nan pleyòf lavi a, si w vle fè siksè, ou dwe fè devwa w. Ou te renmen videyo sa? Follow Désir Innocent sou Facebook. Abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent.